La a, m ap ba nou l kòm yon konesans, si e sèlman si yon moun ap pale de fèmen kalfou, nou gen yon nivo konesans pou nou ka konprann sa moun nan ap di a. Men fèmen kalfou, fèmen kalfou, se yon bagay, fèmen kalfou, se yon bagay ki plis adrese avèk moun ki gen konesans sou règleman kalfou. Men, se yon fòmasyon ke n ap pran sou kalfou, nou sipoze genyen sa ki rele konesans sou lwa kalfou yo. Pa vre? Ebyen, lè nou pral pale de sa ki rele fèmen kalfou. Pa egzanp, m ta genyen, m ta la. La a se kay mwen an. Ok? Nan pwent sa a, se pwent kalfou m lan. Se pwent kalfou m lan. Ok? Sètadi, kay mwen an, depi m ap soti lakay mwen, m moute sou pwent sa a. Depi m ap soti lakay mwen, m moute sou pwent sa a. Kounye a, m nan kesyon de fèmen kalfou. Nan fèmen kalfou a, li genyen fò ti vire kamera. Genyen danje ladan l. Lè w fèmen kalfou a, li gen yon rezon pou fèmen kalfou. Fò ti vire kamera. Li pa rekòmande, si w pa konnen règleman kalfou byen, pou fèmen tou le 4 pwent kalfou. Ok? Pou fèmen tou le 4 pwent kalfou yo. Si w pa konnen règleman kalfou byen. Pase pwent pa w la, pwent pa w la, an nou al gade, n al gade pwent sa a. N ap gade pwent sa a, n ap gade pwent sa a, pwent pa m lan, kote ki moute sou kalfou a. Nou gen dwa fèmen pwent sa a. Lè m fèmen l, m fèmen l pou tout bagay ki mal ke yo te gen dwa fè sou lavi m nan yon kalfou, ebyen, pou l antre sou mwen, fòk li pase nan kalfou pa m lan. Depi li rive nan pwent pa m lan, epi se pou l tonbe. M fèmen pwent kalfou pa m lan. Yeah. M fèmen pwent kalfou pa m lan. M fèmen pwent kalfou pa m lan. Poukisa m fèmen l? Se si yon moun al fè yon bagay mal sou mwen, enben, pou l rive sou mwen fòk li travèse kalfou m lan, men m fèmen pwent kalfou pa m lan pou anyen pa rive m, pa rive pitit mwen, pa rive fanmi m. Lè sa a m fèmen kalfou a. M gen dwa fèmen kalfou a, pwent pa m lan, men m pa achte l. Tande moun? M pa achte l. M fèmen l, men m pa achte l. Tande m wi. M fèmen li pou yon bagay mal pa rive m, men m pa achte l. Lè m fèmen l plis m achte l, enben depi m achte pwent kalfou sa a, enben pou yon moun moute sou pwent kalfou sa a pou l gen pouvwa, fòk li mande m otorizasyon. Paske depi m achte. E lè w achte kalfou, fòk ou gen ponyèt. Ok? Lè w achte kalfou, pwent yon kalfou, fòk ou gen ponyèt paske moun k ap bezwen itilize l la, li pa ka itilize l, l ap voye tcheke w. Nan bon rekòmandasyon, m fèmen pwent pa m lan. E si ale pi lwen, m di m fèmen pwent 3 a, m fèmen pwent 4 la, m fèmen pwent 5 lan, sètadi m fèmen 4 pwent kafou a, fòk mwen gen ponyèt. E li pa rekòmande nan bon sans pou fèmen tou le 4 pwent kafou. Fèmen. Li pa rekòmande. Li rekòmande pou m fèmen pwent pa m lan pou danje, pou malè, pou aksidan. Lè sa m fèmen pwent pa m nan. Fèmen yon pwent pa m lan ki se pwent kalfou a, chalè a rèd wi. Fèmen pwent pa m lan, kòman m kapab fèmen pwent pa m lan? Gen yon fil, ann ale, vanyan, li rele fil, li rele fil kolòn. Ok. Li rele fil kolòn. An nou gade konbyen moun ki konnen tèm sa, fil kolòn. M konnen l mèt la. Ok. Kisa ki yon fil kolòn? Fil kolòn nan, e, yo vann li kòmsi, li tankou yon ti boul. Li pa menm jan avèk fisèl la, non? Ok. M konn wè l nan bagay, nan bagay yo konn vann bagay maji yo. Ok, se fil sa a, e mesye fran-mason yo travay avè l. Nou la? E se avè l nou fèmen lakou. Non vanyan l se fil kolòn. Non vanyan li se fil kolòn. Kounye a, w ap genyen fil sa nan men w, kote, se sa k fè m ap di nou ke gen de sans pou fèmen kalfou a. Si m gen posiblite pou m al nan kafou a, m al avè fil kolòn nan, m mete l nan sant lan, epi m antre avè l sou pwent pa m lan. Avèk fil kolòn nan, epi m ba l on ne. Lè m ap mache avè l nan riyèl la, m ba l on ne, epi m di m fèmen l pou tèl bagay, tèl bagay. Epi m plwaye l. Mwen plwaye fil la. Sa se lè m gen posibilite. Se lè m gen posibilite pou m ale nan kafou a. Lè m pa gen posibilite pou m ale nan kafou a, enben senbòl ke m te depoze lakay mwen an, ki se senbòl kafou a, m pral rekòmande l, e lè sa a m pral plwaye fil kolòn nan sou li, pou m fèmen l sou kondisyon pa m. Lè m gen pouvwa m al nan kafou a, m al nan kafou a menm, nan sant lan, m mete prèt fil la, m antre avè l nan riyèl mwen an. Lè m rive nan yon nivo, m kanpe, m plwaye l. M ba l yon ne, epi m plwaye l sou demann nan. Kounye a m al lakay mwen avèk platon fil kolonn nan. Sa se lè m ka deplase pou m al nan kafou a. Lè m pa ka deplase pou m al nan kafou a, enben wòch sa a, bout fè a, ki senbolize kalfou a lakay mwen, se sou li ke m fè regleman an. M pran pwent fil kolonn nan, m platonnen l sou fè a, sou demann mwen, m fèmen pwent kafou pa m lan, e poukisa? Pou tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, pou m fin pale, epi m ba l yon. Kounye a fil la, li rete platonnen sou wòch la oubyen sou fè a. Sa ki rele fèmen kalfou nan prèt pa m lan. Ok? Kounye a, lè m pale de fèmen kalfou, ann ale, m reprann, m ap kontinye avè nou. La m fèmen kalfou. Ok? M fèmen prèt pa m lan. Ok? M fèmen prèt pa m lan. M fèmen prèt pa m lan. Lè m fèmen prèt pa m lan, kounye a la, m pral wè fèmen kalfou nan kat prèt. Lè kafou a fèmen nan kat pwent, sètadi moun nan soti 1, nou genyen la 2, nou genyen 3, nou genyen 4. Ebyen, lè kafou a l ap fèmen nan kat pwent, lè kafou a ap fèmen nan kat pwent, sètadi moun nan fèmen pwent pa l la, e li travèse sant lan, l al fèmen pwent sa a, oke? Apre sa, l al nan 3 a, li fèmen l ankò. Kounye a, tou le kat pwent kafou a, kafou a fèmen. Sa rele fèmen kafou. Lè sa moun nan fèmen nan tou le kat pwent. E depi ou wè l fèmen nan tou le kat pwent, li gen sa ki rele achte kalfou. Kalfou a achte. Ok? Paske depi l fèmen nan kat pwent, tou le kat pwent yo achte. Ok? Tou le kat pwent yo, yo achte. Lè moun sa ki gen konesans lan fèmen kalfou a, l achte tou le kat pwent kalfou a, e l achte yo vre, e kalfou bay otorizasyon, kenenpòt moun ki vin mete yon anvwa oubyen yon espedisyon k ap pase avèk yon seni mwen, moun sa konnen. E se la ke nou pral wè sa ki rele metòd ke oungan konn depoze lajan nan kafou, oubyen l depoze 357 dola, oubyen l depoze 57 dola, oubyen l depoze 557 dola. La a, se nan rezon sa a. E lè moun sa a li menm ki gen konesans nan kafou a, li fèmen kafou a nan kat pwent, epi l tou achte kafou a, e kafou a ba l otorizasyon, menm si yon zonbifikatè, oke, yon nèg k ap kondwi, kondiktè, se nou menm, enben lè li rive nan kafou fèmen sa, li peye avan pou l vin travès. E sa fè gen anpil oungan manbo oubyen konesè ki itilize kafou sa, k al depoze yon anvwa, yon espedisyon, yon bout chandèl, yon bout balèn, li gen dwa pa jwenn akòdeman, paske nèg ki depoze 57 dola avèk moun ki depoze 357 dola a, enben 357 dola a, li prale avan sa 57 dola. Sa a pa gen manti. Lè sa a, la a, nèg la itilize yon biznis li genyen la a. Sa.